I'm live! Oh my God! Dadou Gran Chirè is live. It's been a minute. How you guys doing? Share to the group. Wait, let me share to the group. Okay. Hey guys, what's up? Hi. Let me share. Check, li grave nan kè m tankou tatou. Mon frère, quand tu good. Oh shit! Mwen pa konnen si l look good konsa non until m gade tèt mwen, ok? Let me share. Hi guys, I'm sharing the live. Share, share. Share the live for me, please. Hello. Share the live for me, hey guys. M pap janm bouke. Li vire lòlòj mwen, li fè m damou, li fè m pasyone. E depi se pa li k rele m, telefòn mwen pa sone. Gen enpresyon m pèdi tout chans mwen. Lè anvi a twòp. Chak jou m leve m jwenn lanbi a pwòp. Lanbi m nan toujou pwòp, chè l santi bon. Wè si m retire yon kilòt sou mwen, ou ka annik pran depi w pase l anba bra w, si w poko benyen, ou pase l anba bra w, ou pase l devan w, w ap santi bon paske bòbòt mwen santi bon natirèlman, ou konprann? M ap vin pale wi, tann mwen. Pa santi bon. Men s on fanm ideyal, ideyal, ideyal. Pou moun ki pa pale anglè, ok, si w ap gade sou tèt live la, mwen ekri live sa a ap gen pawòl ki vrèman vilgè ladan l. So, si w se yon moun, ou pa ka tande betiz, ou pa ka tande pawòl ki twò fò, live sa pa pou ou. You might as well just like, ok, live sa pa pou mwen, I'm out. M di l an kreyòl. Si w se yon moun ki pè bagay ki vilgè, pou mwen, m pa konn kisa ki vilgè pou nou. Paske bagay la nan kò nou. Tete, bouch, tounen, zye, sousi, cheve, vant. koko, bouda, like, li nan kò nou, lè n al lekòl nou aprann de li. M pa konn poukisa l vilgè pou nou, but m konnen kijan nou ye. Mwen ekri sou tèt live la, videyo sa a ap gen bagay ki vrèman vilgè ladan l. So, si w se yon moun ki pa ka tande betiz, si w se te yon timoun mè ki te lekòl kay mè, videyo sa pa pou ou. Kòmanse retire w anba live lan, paske mwen pa ka tande plenyen nan tèt mwen, ok? Mwen pral pale. Ret branche, m pral pase yon ti mizik la pou m ka gouye. Tonnè! Ah, Wendy, ah. Bagay sa pa ka fè m gouye. M pral chache yon mizik kote m ka gouye, ok? Paske m gen lontan m pa vin sou Facebook la la. Si n ap gade, nou ka wè m pran pwa. M pran pwa! Gade! M plen nan tout kò m. M gen kote pou m pran kou. M pa pè anyen. Gad devan m. Gade m! M pa bezwen di anyen. Si n ap gade, zye nou pa nan bouda nou. Nou ka wè mwen pran pwa. M se yon moun, mwen, m apresye kò m. Nenpòt jan m ye, m renmen m. M vin chèch. Yeah. I embrace it. M vin gwo tou, tonnè kraze m gen kote pou m pran kou. W ap gade m, w ap di, damn! Fanm sa gen kote. But, kamera fè m on ti jan parèt pi gwo. Se yon bagay m pa ka konprann. Kamera fè m parèt gwo ke lè m rankontre m face to face in person. Like, m on ti jan parèt, m on ti jan parèt pi gwo. M pa konnen, kamera, gen moun ki wè m, yo di konsa, oh my God, Dadou, m panse w te lèd. Bagay, lè m wè w, face to face ou vrèman bèl. I'm like, oh, stop it. Ou konprann? I'm like, stop. Li pi bon konsa. Lè moun nan panse, ou konprann, li pral wè w bagay, epi lè l wè, lè l wè, l ap di, oh, kamera sa, kamera pa fè w byen vrèman vre. Lè moun nan wè w parèt sou li, li wè w gon jan w ye. Ah, ban m chache ti mizik mwen pou m jwe, tande, pou m vin pale avèk nou, paske mwen menm, ane a pral fini fò m pale. Ane a pral fini. Share live la, share live la. Woy, doba, doba. Woy, ou kwè m ka bese? Woy, ou kwè m ka bese? Woy, doba. Woy, pa kale kò, pa kale kò, fo bouda sou ou, eh. Woy! M manke jete ti, m manke jete ti wine mwen, kisa m ta pral bwè? Hello? Yon moun kite this comment, no, no respect. Gen moun ki di this comment, no respect. I mean, girl, don't worry. Don't feel bad. Don't even feel bad about me, 'cause I'm Dadou Gran Cheri. I can handle this shit. Depi m ap parèt la, m gentan konnen kiyès ki piblik la, m gentan konn kiyès mwen pral rankontre. Guess what? Lè y ap pale konsa, yo poko konn de kisa m pral pale, m pral rantre nan lavi yo. Don't feel bad for me, okay? Just enjoy, just have a good time, okay? Al anba, al anba. Al anba, al anba. Al anba, al anba. M gon lòt kamera sou mwen. Woy. M vin gra, timoun, m vin gra. Sa k ap pase konsa? Èske sa deranje? Mwen ki jan de moun mwen ye? M pral antre nan lavi nou tou. My bed is love. Shut up la, mwen pale avè l konn salòp. M p ap di laplipa, m ap retire. Lè di laplipa se mèt koze a w retire. M ap di pale avè l konn salòp. Ok, ok, baby, ok. Ok. Oh. Oh, bon m fè ti chante sa aprè sa pase. J'aimerais te revoir une prochaine fois, j'attends. J'attends que tu fasses le premier pas. Et je sais que tu l'as apprécié, ce moment passé avec moi. J'aimerais te revoir une prochaine fois. Oh. Ok, ban m pale. Ban m vin pale avè nou, paske gon moun ki di konsa, these comments, oh my God. M gentan wè moun sa se yon moun ki gen kè sansib, ki maybe ki ka renmen m, ki feel bad for me, but boo boo, don't feel bad for me. Please don't, 'cause I've been on a game for so long. Excuse me. Oh, oh, pa tonbe non. Baby, don't tonbe. Ne tombe pas. Ok. Alright. I've been on this game for so long. Pa gen anyen ki deranje m. Anyen nou pa ka di ki ka fè efè sou mwen, ok? Nou pa ka deranje m. Kiyès nou ye pou nou deranje m? Okontrè, se pale m vin pale avè nou. Mwen vin ba nou kèk ti konsèy k ap bon pou nou, ki ka ede nou pou 2019 la. Paske mwen, jan m ap gade nou la, m pa konn sou ki bit nou kanpe. Se sa k fè m fè videyo sa pou m vin pale avèk nou, ok? Pou m vin fè moral nou. Hi, honey. Stephanie. Oh, Stephanie. Oh my God. I love her. La Vache. Bon bagay La Vache. I love you. Sarah Jean, mwen renmen w. Oh my God. M pa ka site, si m ap site non timoun. Ooh, Gigi. Oh man. Michael, mwen renmen w anpil, li son fi, m pa ka sonje rès non, but Michael, I remember her first name. Mwen renmen w anpil, mèsi pou sipò nou. Tout moun ki sipòte mwen, Gonaïves, bèl fanm Gonaïvienne, mwen renmen w anpil, like, oh my God. But bon bagay La Vache, depi m post yon bagay, she be the first one that be comment. I'm like, oh my God, this girl, she's always on point. Thank you for your support. Ane a pral fini, mwen kontan, mèsi pou sipò nou. Mèsi pou tout sa nou fè. M ap gade, m ap pale la, but m ap gade yon lòt kamera ki sou mwen la, paske m ap rekòde de pati, ou konprann? Pa bliye al subscribe sou my YouTube channel ki se Dadou Grand Chire. Tout bagay yo se Dadou Grand Chire. Ou ale sou Twitter, Dadou Grand Chire. Ou ale sou YouTube, se Dadou Grand Chire. Ou ale sou Instagram, se Dadou Grand Chire. Tout bagay yo se Dadou Grand Chire. Si w bezwen follow mwen, gen bagay ou p ap wè sou Facebook, but se sou Instagram w ap wè yo, paske Instagram nan ti jan plis, m te ka di plis safe, it's more respectful, 'cause moun sou Facebook yo pa gen respè pou moun. Lè w poste yon bagay sou Instagram, si w bezwen konnen kisa Dadou fè pou weekend lan, ki kote Dadou te ale, kisa Dadou te al fè, kisa, w ap jwenn tout bagay sa yo sou Instagram mwen. So go follow me on Instagram, Dadou Grand Chire, and I'll follow back. M toujou, Bèl bebe Fernando, thank you. Hi love. Creole Creole, oh my God. Creole Creole, she's, oh my God, she's the best. Thank you, my love. Thank you for all your love, your support. Kathleen, thank you, my love. Dajna, m gen Fetson ki pa janm la. Moun sa yo se rezon ki fè m ap pale avè nou kounye a la. 'Cause si se pa t pou yo menm, nou pa t ap wè, gon lè m te rive, I wanted to give up. But moun sa yo se moun ki sipòte mwen, Dajna, Fetson, like, yo nan tèt mwen la, Dadou, you gotta do it, you gotta keep going, please, girl, don't stop. M bezwen, avèk tout fanatik ki toujou ap text mwen, ki toujou ap rele m, sa ki toujou ap voye foto gigit yo ban mwen, please, pa stop, kontinye. Depi w wè nou pa gen anyen pou nou fè avèk grenn nou, annik al nan bathroom nan, bat laponyèt, fè grenn nou rèd, voye l ban mwen. Paske mwen menm gen de lè m pa gen anyen m ap fè, mwen bezwen yon bagay pou m gade. E m son moun, mwen pa renmen gade vye foto, m pa renmen gade bagay k ap fè m pè. But depi yon bagay parèt devan m nan, m wè son bagay ki rèd li ye, son bèl bwa ki parèt devan m nan, timoun, an verite, mwen pa kache pale nou, mwen pase yon bon jounen nan travay mwen. Pa gen bèl bagay konsa yon nèg annik leve konsa l fè grenn li an didi dadou. M konnen w renmen gwo gigit men m voye sa ba ou. Pa gen anyen ki wrong de sa. Gen lè la m di, oh my God! Poukisa l voye foto sa ban mwen la? Epi m ap gade foto a, foto a just bèl devan zye m nan. Timoun, fò w jwenn nèg k ap voye foto bwa ba ou pou w wè ki kalite bwa ki genyen. Gen tout kalite bwa. Gen bwa ki long, gen bwa ki kwochi, gen bwa ki annik fè kòmsi tankou yo anvi parèt epi yo pa vle parèt tout tèt yo nèt. Moun sa pa sikonmsa, ou pa wè tout bagay la parèt nèt. Epi gen bwa ki annik pa, depi l pa li di w men mwen m bezwen antre nan ou. Ou konprann? So, tout jan de bagay se eksperyans mwen paske m pa ka just mache pou m al fè sèks avèk tout kalite gason ki genyen. But si n ap voye foto gigit nou ban mwen timoun, franchman mwen pa gen anyen m ap pèdi. Okontrè se konten m ap, se konnen m ap konnen ki kalite gigit ki gen sou planèt la. Mwen pa t konnen paske mwen m se yon moun mwen vrèman sensè. M pase yon sèl mennaj nan vi m. Se li menm m gen pou jiska mentnan ou konprann, mwen pa abitye avèk lòt nèg, m pa pran lòt nèg, so si nou vle m konnen plis bagay de grenn, please pa ezite voye foto grenn nou ban mwen, menm ke w te marye, menm ke w pat marye, voye foto gigit ou ban mwen, depi w voye l ban mwen, mwen pap mete w nan lari, m ap just gade l, m ap analize l pou m konnen ki fòm de gigit ou genyen, ok? So, an nou avanse. Share live la please. Oh my God, she's unbelievable. I love her. I love you too. Inbox mwen. Non, inbox mwen. Voye foto a. Voye foto a. Voye foto. Kathleen! Kathleen! I love you, Kathleen. Oh my God, I love her. Guys, m pa gen pwoblèm. M pa bezwen foto bouboun paske m pa nan manje, m pa nan manje fèy. But foto gigit la, m ap resevwa l. M pa gen pwoblèm. Voye l ban mwen, m ap pran. Epi, depi l vin jwenn mwen, fò m zoom li, ou konprann? Fò m zoom li, paske se la m pral fè etid lan pou m konnen ki jan de, ki kalite fòm gigit ki gen sou planèt la. Ou gon gigit nan men w, but ou panse w fin rive, ou konprann? Gon seri de gigit k ap rive sou w, w ap di, oh my God! Gon moun ki voye yon foto ban mwen, franchman, yon zanmi ki voye yon foto ban mwen, li di, Dadou, m konnen w gen gwo gigit. Nèg la annik pran bagay la, li mete l sou yon, excuse me, sou tab la konsa, li annik lage l sou tab la. Timoun, an verite, m annik ouvè foto a, mwen wè grenn nèg la, epi m tonbe bip m endispoze. Kounye a se lè fiyanse m nan vini, bagay sa yo, l ap rele m nan telefòn li pa ka jwenn mwen, kounye a li vin nan kay la, l ap sone bèl la, sone bèl la. Pandan m nan, timoun, m gentan lwen, m gentan nan paradi, paske mwen m se yon moun, mwen vrèman fran nan Jezi, mwen vrèman, tankou m vrèman respekte pawòl lan. Epi m gentan nan paradi. Pandan m nan paradi, Jezi di konsa, gen yon bagay k ap ret tann ou, al jwenn li. Epi li pouse m anba. Pandan m desann anba a, timoun, an verite, lè m gade m tande bèl mwen ap sone, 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 sone. Ou konnen, m poko vle rete nan kay avè nèg san m pa marye. Nèg la fiyanse avè m, li met yon bag nan dwèt mwen, m di, baby, tout tan w pa marye, w p ap vin move nan kay la, m pa ba l kle a.